Jezi fè mili, mili, mili. Wi oh, wi oh, wi oh. Yes, we are. We are, we are, we are. Jezi family, mili, mili. We are Feno and Zakobit. We were born and raised in Haiti. Pati pou Lèzetazini. Se la nou pral fòme on fanmi. Wi, nou marye, gen twa pitit. Zaèl, Zaèn epi Zayim. De bo gason, yon bèl tifi. Konsa fanmi an te grandi. Nou se yon fanmi beni, tou sa. Nou di Bondye nou mèsi pou sa. Nou la pou bon plezi, bon konsèy tou. Sou lavi sosyal epi espirityèl tou. Nou pa diskrimine. Tout moun ka patisipe. Ou gen dwa pou opine, kòmante, di tout sa ki nan lide w. Yes, we are. Jezi fè mili, mili, mili. Yes, we are. Yes, we are. Jezi fè mili, mili, mili. Yes, we are. Jezi fè mili. We are, we are, we are. Yes, we are. We are, we are, we are. Jezi fè mili, mili, mili. We are, we are, we are. Yes, we are. Jezi fè mili, mili, mili. Hello, hello, hello guys, kòman nou ye? Fanmi m, zanmi m yo, kòman nou ye? Jodi a mwen retounen ankò avèk yon lòt bèl ti videyo pou nou ki pa twò long, nou kapab wè m pa prepare pou kamera jodi a. Se pa tout tan pou nan fè makeup, se la ou parèt nan kamera. Fòk ou parèt an zorat tou, nou pa konprann. And videyo m pote pou nou jodi a se yon room tour. Li p ap twò long, m ap just montre nou room nan kòman li ye. M p ap fè tout tankou tour bagay bathroom, bagay sa yo. M p ap fè yo twòp anpil, m ap just fè yon ti quick montre nou pou m montre nou nan jou ki te 25 jen an, ki te fè nou 4 an maryaj, mwen te just ranje chanm nan yon lòt fason, m te ranje li, m just vire kèk bagay ki pa t nan plas kote yo a, m vire yo. Epi m di, poukisa m pa pataje ti videyo sa ansanm avèk nou? M di, ok, m ap pataje li ansanm avèk nou. M ap montre nou kòman mwen te prepare chanm mwen, paske mwen avèk mari m te gen pou nou te fè yon ti soti, m toujou ap parèt nan miwa sa. Mwen ak mari m te gen pou nou te fè yon ti soti pou fèt nou. Men akoz jan bagay yo ye, nou vin pa ka soti, m di poukisa m pa just prepare chanm mwen epi nou rete nou relax lakay nou, bagay sa yo, pou fèt maryaj nou. So m te fè sa, m just te ranje chanm nan. Epi m pral montre nou kòman m te ranje chanm nan, ok? So m di Bondye mèsi pou 4 an maryaj nou te fete. Se te yon bèl jou pou nou. Depi Bondye fè nou wè jou a, se sa ki pi enpòtan. Kote li fè nou kado 3 bèl timoun ki se 2 ti gason ki se twins, jimo, epi avèk yon bèl prensès. M di Bondye mèsi pou sa. M ap mande l pou l fè yo grandi nan fason ke li vle. Mèsi a ou menm ki deja abòne avèk chanèl la e ou menm ki ap tonbe sou chanèl sa, pa ale san ou pa abòne, kite yon like epi pataje videyo yo pou nou, ok? Kite yon kòmantè pou nou, ok? Mèsi. Ok. M antre andedan la, m fèk antre. Lè m fin antre, sa yo se kote ki gen plis bay pye wo, tankou bay pye ki gen talon, kikit, bagay sa yo. Se yo menm ki dèyè pòt la. Bagay sa fèt pou sa, ou mete li dèyè pòt ou, pou mete bagay pye wo, tankou kikit ou, ou ka kwoke yo ladan. Aprè sa, lè m vire nan bò sa la, ou kapab wè. Sa se yon klozèt ki la. And sa ankò, se yon lòt klozèt. Wè? De klozèt, men yo. Klozèt sa se klozèt mari m, sa se kote m mete dra, rido, bagay sa yo. Aprè sa, m ap vire ankò. La, se yon ti bagay. Nou konn kisa bagay sa yo ye. M ap pale a, m achte Walmart, m mete bagay pou timoun yo bwè tankou lèt, m mete yon napkin sou li tou pou si m bezwen, si m andedan m pa vle soti deyò. M mete ladan, se bavèt timoun yo avèk chosèt timoun yo ki nan tiwa yo. Apre sa la gen yon dresser. Dresser sa se sou li nou mete TV lè nou kouche. Nou kapab gade TV avan nou dòmi oubyen lajounen tou paske m fè sa anpil gade TV. Si mwen menm se sou YouTube m leve la m dòmi. Ok. Apre sa de sou kote yo nou kapab wè de ti ankadreman. Avèk sa se kote nou mete rad pou mesye yo, ti klozèt sa yo, yo vann yo Walmart. Tankou si ou gen timoun piti, ou ka just achte yo mete andedan kay la pou mete rad timoun yo nan sèso. Tankou rad yo drive, ou ka mete yo nan dresser, nan tiwa bagay sa, but rad yo soti yo al legliz, mete yo nan sa. Se pou twins yo. La, nou kapab wè, sa se de bèso yo, yes. Twins yo ansanm avè m, nou kapab wè yonn k ap bay pwoblèm nan bèso a la, li bezwen pou m pran li, m pral pran l aprè. Men yonn k ap dòmi la. Wè, sa se Zayen. Hi, papi. Zayen ap dòmi. La se certificate mwen. Wè. Kòm yon best manman, certificate mwen yo te ban mwen. Ay, boubou. Say hi. Say hi, papi. Wè, men nan tèt sa. Men lòt mesye te gentan leve lontan. Hi, boubou. You so cute. Papi, say hi. Say hi, YouTube. Hi, YouTube. Hi, YouTube. W ap gade ou pa di anyen. Ok. La dèyè bèso m gen yon fenèt. Apre sa m vire la, nou kapab wè. M fè ti rale vini. Nou kapab wè la, se kabann mwen ki la avèk ti bagay nou konnen. Kòm m toujou renmen mete ti sesi ti sela. M te aranje sa yo, tankou m te fè pou fèt maryaj mwen. Paske se pa konsa chanm nan te ranje, m te just mete kèk lòt ti bagay pou fèt maryaj mwen. Bagay sa yo, se konsa chanm nan ye kounya, ok? Epi, lè m vire la, nou kapab wè, la se gwo dresser. Lòt gwo dresser nou konnen ki konn toujou vini avèk chanm yo. Sa se li menm. Mwen menm m pa renmen lè dresser a vid a vid. Gen moun ki pa renmen lè yo gen bagay sou yo, non. Mwen menm se pa vrèman anpil, anpil bagay. Nou kapab wè. Men mwen nan miwa. Nou kapab wè se yon ti je bagay ki vann pou mete pafen. Li vini avèk ti bagay sa yo devan, ti dekorasyon sa yo. Se li menm mwen gen sou li avèk de ti balèn ki kapab fè kay la santi bon lè m limen yo leswa pafwa. Yeah, se konsa. Apre sa, la se nightstand mwen an. Mwen menm se yon moun ki renmen foto, yes. Mwen renmen foto, mwen renmen lè tankou m ap gade foto m, foto mari m, foto fanmi mwen. M toujou renmen sa. Pa mari m nan nou kapab wè, li pa renmen bagay sa yo, li avid lòt bò a. Epi, lè ou vire la, ou kapab wè twalèt la. La se bagay vè sa, se kote m mete rad sal mwen. La se ti tawèl lè ou fin lave men w nan senk lan, ou kapab siye men w. La se bagay m sèvi. La se senk lan, epi la se bagay bwòs dan, bagay sa yo, chajè, lè nou bezwen chaje telefòn nou, si tankou m ap fè yon bagay la nan twalèt la, m bezwen chaje telefòn mwen, m kapab chaje. La se yon lòt klozèt ankò. La se yon lòt klozèt. La se klozèt pa m. Epi, la se bathroom nan. M pa vle montre nou tèlman anpil, anpil bagay nan bathroom nan. Nou kapab wè. La se shower, epi la se yon kote m mete tout sa nou bezwen. Yep. Se konsa. Konsa chanm mwen ye. Ok. Si gen kèk bagay nou pa wè, nou ta bezwen wè, tankou si nou ta bezwen fè, si nou ta bezwen m fè tour klozèt yo tou, fè m konnen. M ap montre nou, but m pa vrèman fè sa nan videyo sa, ok. La se lè w soti nan bathroom nan, w ap antre nan chanm nan, se konsa chanm nan ye, ok. Ok guys, mèsi, mèsi. Kon di Zakobit ki te di nan videyo a, n a fè m panse sa nou panse, ok, de videyo a. Ok, n ap wè ankò nan yon lòt videyo.